Kounye a, non, m di non. Eskiz nou, cheri, m gentan kòmanse ansanm avè l. Woy, madam, eskize nan kisa? Madam, èske m pa sèvi w deja? Silvouplè, deplase, madam. Deplase, madam. Deplase, silvouplè, deplase, madam. Èske m pa sèvi w deja? Madam, kisa w pral jistifye? Madam, m pa gen anyen pou m tande w, please, deplase. M okipe la. Of course. Nou kenbe konsa tou. Anpil biznis an Ayiti toujou gen jan de pwoblèm sa yo. Lè se pa kliyan, se anplwaye a. Li enpòtan pou pataje videyo sa ak tout moun ki gen biznis e ak tout moun k ap travay nan biznis moun. Ann al gade kijan sa te pase e ou pral wè kisa k rive Deborah sou kès la. Lavi sa nenpòt sa k rive w fòk ou tou aprann. Byen ou mal tout sa k vini met kont ou fòk ou pran. Lè w fè byen tounen malè tounen kont ou. Si w s on èt imen ti mantal w ap tounen kont ou. E, lòt moun nan avanse. Ki bagay yo? Oh, sa misye gen la menm? Frè, antre sa, e ka pa ba w? M te la, moun la, wi. M te la deja, bay. Deja, wi, ou te la deja. Ou antre. Pale konsa ke nou ye la. E de chantè pale. Alòs ki gen isi mezanmi. Sou konsèy ou sou pa paske e foulay nou e pou pa konsa nou menm. Talè fèmen la, talè fèmen. Ki bagay bouda m? Wè misye ap vini ale. Yo, ou fè pa m kraze tout figi w la, bay. E de chantè pale. Alòs ki gen isi. Deyò l ye, deyò l ye. Deyò l ye. Rete pozitif, sispann rale mizè. Pran kouraj, sèlman nan tèt ou pou kwè. Se nan mank konfyans la nou nan move zak. Len y ap tiye lòt aprè yon ti krikrak. Sove konfyans menm lè w tonbe w ap leve. Ki bò? Ki bò? Ki bò? E wè talè sot pou sèvis la? Ki sèvis? De di m di non. Ou pa tande sa m di a m di non. M la avè w. Pa gen bagay sa la menm. Pale avè m. E pa sot vin pase de m di ou pa. M di non. Eskiz nou, cheri, m gentan kòmanse ansanm avè l. Woy, madam, eskize nan kisa? Madam, èske m pa sèvi w deja? Silvouplè, deplase, madam. Madam, deplase, ou pa gen anyen pou di. Madam, kisa w pral jistifye? Madam, m pa gen anyen pou m tande w, please, deplase. M okipe la. Of course. Nou kenbe konsa tou non menm. Oh. Bon bagay. Lè ou bezwen sèvis, se pa de sèvis ou vini. Se pa dat ou la. Madanm, ou menm tou, ou twò anlè tou, ou pa Talè, ban m di w yon bagay. Biznis la e pou li oubyen se mwen menm k ap Ok, se pou li, monchè. Fè atansyon, ou menm ou konn valè w, yon moun ba w valè w, mayo lavi. Eskize m wi si m kanpe w. But mwen w te pran sèvis deja, ou retounen, sa k pase ou gen pwoblèm? Mwen te gen yon pakèt diskisyon. Ou se youn nan responsab biznis la? Non, m panse w ka pale ansanm avè m paske m se youn nan responsab yo. Deborah, ou fini avèk kontwòl ou a? Wi. Nan sa ke m fè a Deborah, m wè kòb la manke 1000 dola wi, sa k pase? M pa si non, yo kontwole l. M fè kontwòl la byen ma chérie, m wè l manke 1000 dola. Ou si madam? Wi, kontwole l tou w ap wè l manke 1000 dola. Oh, li manke vrèman wi. Kòman sa fè fèt? Men ni, men kòb li manke a. Èske w raple w demwazèl ki te abiye an woz e blan ki te vin la talè an? M te mande pou w lè sa te fèt. Men kòb la. Wi, e m te ba l sèvis. Ebyen, ou te mal resevwa demwazèl la. M se youn nan responsab, kòman m ka ede w? M pa vle fin di w sa k pase a aprè pou w al gen pwoblèm avèk demwazèl ki sou kès la. Sa k pase cheri, li fè w yon bagay? Bon, avan tou, ou konn peyi a pa gen travay, m pa ta swete m fin di w sa aprè pou w al bay mèt biznis lan pawòl la pou l pa al anpil paske lè w ap gade yon peyi tankou Ayiti, pa gen travay. Lè moun nan jwenn yon ti travay, pafwa l konn pa byen touche, sa konn koz li maledve nan travay la, li pa resevwa kliyan. Bon, pwoblèm nan sè ke mwen vin dèyè yon kòb la, epi demwazèl la ban mwen l anplis, li ban m 1000 dola anplis. Ou seryez ma chérie? 1000 dola anplis? Wi. Pandan ke w ap eseye pale ansanm avè l, li pa menm tou tande w nan sa w ap di a. Non. Epi m te eseye pote l ba li paske ou pa bezwen konn ki sakrifis nèt. biznis la fè pou l gen biznis li. Men lè ou gen 1000 dola oswa 1000 dola p ap regle anyen serye pou mwen depi se pa fòs mwen fè l, ou konprann? Ma chérie, èske ou konnen ke ou se yon moun ki trè janti? Mwen se youn nan responsab yo. Èske ou konnen ma chérie, si gen plis moun nan peyi a tankou w konsa, peyi a t ap on jan mye? Donk ou pote 1000 dola, ou jwenn 1000 dola anplis sou kòb la, malgre yo pa resevwa w, m swiv ou, ou ban mwen l. Mèsi anpil wi boubou. Bondye ap pwoteje w mi chérie, Bondye ap beni w. Etan done ke m wè w jèn, kontinye konsa tande boubou. Mèsi anpil wi cheri. Dakò, men jan m di w lan, ou pa byen al di mèt biznis lan sa pou gen tole, pou gen pwoblèm demwazèl la. Eseye pale avè l pou l ka pi konpreyansib avè w. Toutan m ap pale ansanm avèk li, men mèsi anpil wi madam. Dakò. Se te yon plezi pou nou te resevwa w nan bagay nèf, dakò? Mèsi. N ap tann ou yon pwochèn fwa. Dakò. Dakò cheri, mèsi. Mwen te mal resevwa l, pandansetan l vini, te gen moun la, m sèvi l dabò. Aprè li retounen ap fè yon pil te. Nero a banm di w yon bagay, ou wè lè nou nan yon biznis, lòske yon moun vini, sou nenpòt fòm moun nan te vini, swa l t ap diskite yon bagay oubyen whatever sa ke l t ap fè a, ou sipoze pran tan w, pran san w pou w tande l. Ou wè akoz de demwazèl sa, ke w ta fè m pèdi 1000 dola, 1000 dola sa ta, li te ka itil mwen pou m te ka ba ou, pou m te ka peye w ou menm pou fè sa ke w gen pou fè. Èske w konnen ke akoz de sa m ap voye w fè 2 mwa lakay ou? Oh, ke pou sa? Bien sûr. Paske 1000 dola sa m ta pral pèdi a ou menm m ap peye w. Tifi a gen bon. Se paske tifi a gen bon kè ki fè l pote l ban mwen. Nan tan di sa ou panse yon jèn fi te jwenn 1000 dola anplis sou yon kòb, li t ap pote l ban mwen? Se paske l gen bon kè ki fè l pote l. E li menm tou li pale an favè de ou menm ki fè ke m pa voye w ale. M te ka ranplase w pa yon lòt moun. Men m chwazi voye w al fè 2 mwa lakay ou ap tire yon leson sou sa, ok? Sa se 1000 dola la ou te bay anplis la. Men ni demwazèl la remèt mwen li, ou ap jis al fè 2 mwa lakay ou, dakò? Fin prepare tout rapò yo pou mwen epi m ap di w mèsi anpil pou sèvis ou, w ap jis pase nan administrasyon pou jere sa w ap jere, epi n ap tann ou sou 2 mwa, dakò? Ou fin gade videyo a, pa bliye like, pataje, epi kite yon kòmantè pou bay avi pa w sou sa w sot gade a. Lavi sa nenpòt sa k rive w fòk ou tou aprann. Byen ou mal tout sa k vini mèt kont ou fòk ou prann. Lè w fè byen tounen malè tounen kont ou. Si w s on èt imen ti mantal w ap tounen kont ou.